Pastè Jackson, mwen salye w dans le nom précieux de Jésus. E m sonje ke an 2018, Prezidan Donald Trump te pwononse yon, te fè yon deklarasyon sou peyi Ayiti, e l te di Ayiti se yon trou de merde. Men sa gen kèlke zane mwen menm avèk ou, nou toujou ap fè echanj dè zide o nivo devlòpman e kote ke pèp ayisyen se yon pèp ki gen yon espri anti-devlòpman. Men m te dwe w sa, m te dwe w yon sipriz e pou m te mennen w e lakay aktyèlman la e rezon pou lakèl ki pèmèt ke nou pa ka rantre anndan lakou ansyen prezidan Donald Trump, se paske gon aktivite, gon reyinyon k ap fèt pou le moman aktyèl la, se yon reyinyon politik, e m sot pase devan ansanm avèk ou, ou te wè se sistèm sekirite a e vrèman e vrèman e sere. Alò, men nou pase pa dèyè lakou a, e men dèyè lakou a la, ou ka gade la, ou wè tout machin yo ki pake la, ban m rale l pou m montre w trè byen. Tout machin yo ki pake la, se yon reyinyon, se yon konferans k ap fèt o nivo politik. Men, e, daprè, e, obsèvasyon ou, ki etid ke ou te ka, e, prezante entènot nou yo an tèm de konparezon kote ke prezidan Donald Trump ap viv, men ki kote l ap viv, e ou gade la, e si w gade miray la, ou ka wè nan ki nivo miray la long, e lè w gade dèyè lakou a tou, ou wè dèyè lakou a rive jiske la, ok, n ap avanse pi devan, e pou n moutre entènot nou yo, e Mar-a-Lago, alò, e klèb la rele Mar-a-Lago, se non klèb la sa, e ou ka kanpe la, epi n ap fikse l dèyè nan lakou klèb la kote prezidan Donald Trump aktyèlman se rezidans e prive li. Pastè, m salye w nan non Jezi. M santi m ankò mwen flate pou m gen ansanm avè w kòm yon pastè ki trè kiltive, yon pastè chèchè, yon pastè ki renmen sa yo rele istwa e chèche kouri dèyè konesans. Kòm Labib di w tou, li genyen e se benediksyon pou moun k ap kouri dèyè konesans. Daprè konparezon mande pou m fè, daprè avèk pawòl ke Trump te pwononse sou pèp ayisyen, gen yon liv ke m te la, m t ap li, se yon liv ke yon otè te rele Og Mandino. Og Mandino di konsa ke Bondye pa kreye pyès moun pou ba. Se moun nan ki chwazi, daprè li menm menm ki chwazi pou l ba e pou l chwazi pou l wo. Ke nou kwè ke pawòl ke Trump te pwononse sou peyi Dayiti, mwen menm, m pa t pran li pou move mwen menm. Paske si mwen menm, mwen mete m nan yon pozisyon dechè, ke si moun nan di mwen se dechè, m pa ka di m pa dechè. Paske se pa dechè an swa ki dechè kòm etan moun, men moun nan se konsepsyon l, se jan ke l ap viv, jan mantal li ye, li redwi tèt li an dechè. Men si ke m redwi tèt mwen an dechè, m pa ka fache lè moun nan di m dechè, paske m mete m nan kondisyon pou m dechè. Paske pèp ayisyen, li menm, li pa gen pwoblèm avèk fatra. Men si m pa gen, si ke moun ki viv, sa ki viv nan fatra, se bèt ki viv, gen tip de bèt ki viv nan fatra. Konsa tou gen tip de bèt ki pa viv nan fatra. Men si mwen menm kòm moun, m mete m nan degre fatra, m pa kwè lè moun nan di m fatra, m gen fasil pou sa. Kisa w panse de sa? Bon, e, Pastè Jackson, e, m ap, e, egzakteman, se sa w di a, se sa l ye. E lè nou gade, nou wè aprè deklarasyon sa, nou wè ke Ayisyen, konpòteman l anvè deklarasyon an, yo mache de mal en pire. Pase de 2018 a 2022, sa prèske fè 4 an. Wi, anviwon. Anviwon 4 an. Men nan anviwon 4 an sa, nou wè ke twou kaka a, si l te okipe on ka nan teritwa Ayiti, men kounye a nou wè prèske li okipe tout teritwa Ayiti an tèm de dechè ki rive e menm devan palè nasyonal. Nou pa di, ou pa di anndan palè nasyonal. Bon, mezanmi. Si depite senatè chèche wa, 3, a chèche kaka pou mete anndan palman, yonn nan pi gwo biwo nan peyi Dayiti, sa ke w ka konn ki nivo mantal moun nan ye. Pa egzanp, san m pa te koupe w, sonje poukisa m di w m te vini. M pa t gen enterè m te vini nan Etazini kounye a. Men se paske tan jan m ap wè bagay yo jan yo ye, jan m wè fatra, m wè èske m pa ka viv nan pa nan mwen santi eta kochon pou m wè m ap tansyon m ap monte tout tan jan m wè bagay yo ye, m oblije fè yon antre vin jwenn ou kounye a m rale yon ti souf. Menm pou kèk minit, menm pou kèk jou, ou konprann? M ap tounen ladan ankò. Men ti jou sa yo m a viv yon ti jan tansyon m a desann, m a santi ke m a viv tankou moun. E wè e menm nan ekosistèm maritim nan, ou kapab gade dlo a la, se pa pou san rezon krab la pa ka rantre nan fon lanmè a. Paske krab la sipoze rete arebò lanmè a pou retire dechè, pou pèmèt ke pwason ki pa ka viv pami dechè yo kapab viv nan yon andwa, nan yon ekosistèm ki konfòtab e agreyab pou yo tout osi. Sa vle di lè nou gade dèyè lakou Trump lan la, ou ka wè ke gen yon standa ki vrèman liksye nan lakou lakay li antanke ansyen prezidan, men se te avan menm li te prezidan ke klèb sa ki rele Mar-a-Lago Li te egziste. Te egziste. E la, nou, m te dwe w sipriz sa, e ou se yon temwen okilè de sipriz lan, de lakou, dèyè lakou Donald Trump ki rele Mar-a-Lago. Wi, ou sot ap pale afè de kwen lanmè a la ankò, men poutan, nan peyi Dayiti, tout kwen lanmè se poupou. Mèt se pa yon mèt se kaka, tout kwen lanmò, tout kwen lanmè peyi Dayiti. Men gade, men nou pa, mwen, an mo nou pa wè fatra. Ou wè ti bagay kòmsi se pay dwa ki men ou pa wè fatra. Men nou bò lakay nou, la, bò kote gen lanmè se, tout kote gen lanmè se peyi ta dwe rich, men kote nou se pi pòv pase pòv. Bon, lè w gade ou wè ke isi, sa ki rele eta de dwa, sa ki rele eta de dwa, nou respekte sa isi. Paske lè w gade ou wè, kote yo mete yon avi la, avi sa, se yon avi pou kenbe zòn nan pwòp. Sa vle di yon moun sipoze respekte avi ke leta mete la, ki pèmèt ke wè, w ap gade atè a la, ou p ap wè yon boutèy menm. Ou pa ka oze w pou di konsa ke la ou wè yon boutèy plastik. E si moun nan gen kaka nan lari a, ap desann vin kaka la. E moun nan pa, sa pa sipoze fèt. Men, nou genyen sa ki rele timoun ki fèk fèt yo an Ayiti. E ou gen tou timoun de laj premye ane jiska dizyèm ane. E ou gen yon lòt jenerasyon tou ki nan 18 an daj, 25 an daj. Men jenerasyon sa yo, yo poko evre anyen an Ayiti pou yo kite pou yon jenerasyon k ap vini. Men laj ke yo ye a, se yon laj de konsomasyon enfòmasyon, konsomasyon pwodui alimantè pou pèmèt ke demen si Dye ve pou yo kapab prepare pou yo bay sèvis a kominote ou peyi yo demen si Dye ve. Espwa mwen menm avèk ou pou ke Ayiti kapab vin gen yon lòt ekosistèm, se atravè timoun sa yo. Ki pawòl ou genyen pou jenerasyon sa a an Ayiti? Bon, m kwè ke menm jan ou menm w ap viv Etazini, ou pa vin chèche kòmsi ou konsome epi ou twalèt li. Men w konsome yon ekosistèm, ou konsome yon tip dedikasyon selon ke ou menm ou chèche edikasyon an. Pase edikasyon se pa ba w, se chèche ou chèche edikasyon, ou chèche konesans. Avèk ou menm ki chèche l, ou fè yon pasasyon de pati konesans a mwen menm. Ke mwen menm tou mwen pase mwen bay a yon lòt. Ke nou se te mete, nou te mete pye nou atè kounye a pou nou anse lòt yo menm tip dedikasyon. Men se pa jodi a, men demen, de tanzantan ke mwen menm avè w, n ap fè disip, epi dan disip ap fè disip, epi nou kab rive gaye yon gwoup de jèn, epi kote kapab gaye kote menm konesans la, kote piti piti, Ayiti kab chanje demen. E Nou kwè nan sa. Nou kwè nan sa. N ap pèsevere pou sa. E n ap poze aksyon pou sa. E se te avèk ou, kòm toujou e pou toujou, Apot Alain Laguerre. Que Dieu vous bénisse. Mèsi, pastè. Bondye beni w. Mèsi. Mèsi.